Wi, mwen salye Alvar News. Non pa mwen se Hilaire Jefferson. Bon, rezon pou lakèl ki fè ke mwen nan lari an, e m pou lari an, e pou le pèp osi, se paske sosyete a dekoule, pa gen leta, pa gen sekirite, e pa gon pèp vre k ap viv. Paske nèg yo fini avèk ce qu'on appelle coutume et mœurs yon peyi, se vann yo vann sa bay enperyalis lan, pou yo fè kapital yo, paske pèp la tounen kobay. M toujou ap di, paske nou a leta akwobatik, e se tout eksperyans, menm blanchiman lajan, e sou nou ke yo fè l. E ba nou chay pote tou. Ba nou chay pote, pote gwo zam pou nou nan geto. Men nou menm etanke pitit geto, pitit peyi an, n ap mande yon lòt estrikti pou Ayiti. N ap mande Leta ayisyen pou yo pran desten peyi sa an men, se pa youn ap goumen antre lòt. Men yon sèl bagay m konnen nan moman gon gwo fòs anndan peyi an, le monde et le peuple kriye l se Fanmi Lavalas. E tout sa k ap kouri nan lari, tout bagay nou menm pèp la, pitit Aristide. Wè, pitit Doktè Jean Bertrand Aristide, fanmi an. Men, m pa konnen ke kijan ke gouvèneman an plas lan, fòs an plas lan ap aranje l pou l retire popilasyon ayisyèn nan nan sa ke nou ye an. Retire popilasyon ayisyèn nan nan sa ke nou ye an, nou mande fòk gen eleksyon. Yon konsansis pou gen eleksyon paske, ann serye. Jovenel mouri, yo ba nou Ariel. E Ariel, yo ba nou Ariel, se yon kontinite li ye, se yon misyon ke li ye. Nou menm nou wè klè, nou di ke fòk gen yon konsansis ki pou pran, pou gen eleksyon, pou nou debarase nou de rejim PHTK, rejim Ariel, sa se kontinite enperyalis lan li ye, pil kolon yo. Men nou menm k ap foule pa bò isit, e nou menm k ap foule nan may defavorize an, yo pa gen rega sou nou vre, gade eta yon peyi. Ou pa wè? Gade eta yon peyi. Gade eta pèp Kafou Fèy nan ki eta ke yo ap viv. Pèp Kafou Fèy nan. Ebyen, Alvo News, m pa gen anpil a di, men sèlman n ap di Etazini menm, espesyal m pral di vizaj mwen pou m di l, Etazini menm. L'Amérique aux Américains, la doctrine de Monroe. Men fòk Etazini aprann pi gran, respekte pi piti, pi piti dwe a la pawòl o pi gran. Wè sa m di w, pi gran tou dwe la pawòl o pi piti. Ki vle di, jenès lan drese, popilasyon ayisyèn nan drese ke se Etazini ki mete nou nan eta sa a, paske nou anba pye l vre. Pran vye desizyon nan kouran politik nou, de seri de vye kolon k ap travay an destriksyon popilasyon ayisyèn nan. Men nou menm, nou di Etazini menm pou l pran desten pou l aprann yo renmen lemonn. Paske m p ap ba w manti, chay la e li menm ki pote l. E depi Ayiti pa an pè, konstriksyon nwaris sa a pa respekte, pa kondisyone, Lamerik, Etazini, lemonn p ap janm an pè. Paske santral la e la l ye. Epi Etazini konn sa, men sa nan.